Sa, aswè a, se yon reyèlman yon privilèj e benediksyon. E depi nou te rankontre chez le pasteur Nesly Faustin, e maten an m pale avèk li, e nou, PDG mwen, nou konekte, e m di Bondye mèsi pou sa. E ankò yon fwa, se yon privilèj, yon benediksyon pou mwen nan pwogram nan, e avèk ou aswè a, e pou nou gen pèp la k ap tande nou an Ayiti, kote du Canada, o Kanada, e sitou an Lafrans, e New York, Boston, Miami, e patou e ayè. Wi. E nou kwè ke pwogram sa, li deja yon sijè de benediksyon. E nou kapab reyitere sètèn choz e nan sa k te di, men mwen kwè ke pèp la, nou pa di anyen e nou pa gen entansyon pou nou di anyen k pa sa. E nou vle fè pèp la konnen ke Jezi, pa gen danje nan Jezi. Amèn, amèn, amèn. Men lefè pa gen danje nan Jezi. Amèn. Men lefè ke nou nan yon mond tenebre, lè w an Jezi, kounye a la, gen yon pa de danje, paske Jezi di, vous aurez des tribulations dans le monde. E tribilasyon an pou kisa? Se pa paske ou wo oubyen ou kout, se paske ou an Kris ki fè w gen tribilasyon. Amèn. Moun ki pa nan Jezi pa gen tribilasyon. Ou konprann? E so, se paske nou an Kris e ki fè gen tribilasyon, e m kontan aswè a pou nou reyèlman fè emisyon sa. Monchè, e m ap di sa piblikman, anpil fwa se sa ki rive ke se lè evanjelis Telor e tonbe l mouri. E se lè sa èv li yo ap fè aktyalite, monchè, atravè mesaj ou yo ke nou toujou gen privilèj pou n tande, swa sou radyo a oubyen nan kouvèti ke nou fè, oubyen nan sou paj Facebook ou. Nou toujou beni atravè mesaj yo paske de nos jours, jan de mesaj sa yo, jan de mesaj ki gen nanm sa yo, paske w ap viv nan yon mond aktyèlman la kote ke ou vin wè ou genyen, ou gen yon sektè evanjelik ki vrèman ap kouri dèyè sa ki pa biblik. Pa egzanp, gon pakèt bagay k ap fèt anndan legliz, yo pa biblik, yo pa biblik, yo pa biblik. Sa vle di ke, e atravè lapawòl, atravè labib, si w gen labib kòm bousòl ou, mwen panse ke ou kapab fè levanjil Kris la. E atravè ou menm, atravè ou menm, mwen jwenn de pawòl, atravè pastè mwen Clifford Menardi, mwen jwenn pawòl ki kapab ede m espirityèlman, olye pou l ede m ekonomikman, ki pou ban mwen espwa, di m pral gen viza, m pral gen rezidans. Non. Sa yo vini kòm degi, men w bezwen lapawòl. Monchè, an nou retounen sou sijè a, sou pwen kilminan an. E avan nou ale ladan l, mwen ta renmen, mwen ta renmen, mwen ta renmen, e an gwo, mwen ta renmen pase ti mesaj la, e pou m kapab fè yon ti rapèl, e ou menm tou, w ap gen privilèj pou w kapab tande l tou, e w ap gen privilèj pou w tande l tou, m pral woule l la. W ap fè yon ti silans pou w kapab tande l. E se te kote w t ap preche kay pastè Foten an. Epi mwen, mwen te fè kouvèti a. E gon pakèt moun ki jwenn YouTube sa a. Gen yon pakèt moun ki beni, gon pakèt moun ki te a la rekèt de yon mòso verite paske Telor pa t yon pitimi san gadò. Mwen pral pase mesaj la la e ou menm w ap tande l epi ou menm ou pral fè kòmantè a. Oke? Trè byen. Pa gen pwoblèm. Wi. All right. Èske nou sonje frè Telor? Lè frè Telor mouri, maestro, sèvitè, nèg yo fin fè konplo. Sèvitè a mouri. Yo di Telor te frekan twòp. Yo di nou pral leve l. Pastè sot Fort Lauderdale. Se pa pastè non. Alò, olye m di pastè, m ap di makanda. Oke? M vle pou konprann. E Miami, ki pwoblèm nèg yo te genyen avèk frè Telor e pastè Faustin? Se ke depi Telor Miami, tout legliz fèmen. Pèp la sipòte l. Li te gen ministè dè vyeya an Ayiti. Bondye ba l gras. Poko janm gen yon predikatè ayisyen ki te gen ki gen gras ke Bondye te met sou Telor. Lòlò te gen yon lòt gras. Wa Ayiti konnya, wa nan yon bank bòlèt, ou di banm 05 50 pou 3 dola, de bous te kowòt ap chante anndan an. Telor ap jwe. Bank bòlèt wi. Gon bòkò k di nèg sa a m ap tande l pou jous m mouri. Gon bòkò wi. Telor fè levanjil rantre menm nan peristil. Telor fè chan desperans rantre kay manbo nan peristil kote moun ap adore baka. Te gon gras sou li menm. Epi nèg yo di, sa w kwè nèg yo fè Telor? 40 pastè. Lougawou Fort Lauderdale, Miami, New York, Orlando. Ou konn sa yo fè? Y achte kokayin, yo mete nan yon malèt, yo pran yon vye batri machin ki kòmanse koule, yo mete anndan malèt lan, epi y Ayiti yo fè sa wi. Epi yo konn Telor ap vin preche isit, yo di Lòlò, bay Miami pou nou. Frè Telor. Telor kounye a li menm, malèt la nan men li chaje kokayin avèk yon batri machin, paske li ilegal pou batri machin monte avyon, paske li ka eksploze. Batri machin, ou pa pote sa nan avyon. Epi lè Lòlò ap pase nan èpòt Miami, alam fè gen, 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 gen. Sa w tande a la menm mete Telor de kote, lè yo gade yo won, yo wè yon batri machin la menm, sèvitè anba minòt, yo mete l akote. Yo pran 50 chen pou detekte kokayin nan, Letènèl di non. Letènèl bouche nen chen yo. Epi la menm yo pran sèvitè a, yo pimpe l bak Ayiti. Kounye a, Telor al preche Providential. Li di yon pastè Fort Lauderdale. Pastè a rele, li di, sèvitè, sa m tande la a? Apa m tande w malad, èske se vre? Frè Telor di pandan li sou chè a, gon pastè ki di, menm pastè sa pa pastè espirityèl mwen. Li di, li son chè. Li di, evanjelis Benoît, yo ban m mikwo a. M kòmanse adore ak pèp la, la menm m tonbe vomisan. Yo ranje mikwo a pou pastè a. Yon lòt pastè wi. Epi pandan Telor sou chè a, li santi l pa byen. Epi di pastè legliz la, kenbe mikwo a pou mwen. Li pral nan twalèt la. Pandan li pral nan twalèt la, li tonbe. Men fini Telor. Nèg yo ranje yon mikwo pou li. E Letènèl kite w frape. Ou ka frape. Lè Letènèl bezwen jije mechan an, li ka kite yon jis tonbe pou li jije mechan an. Epi pastè a di mi rele Telor, li Telor sa m pase la. Epi Telor rakonte l sa k pase. Telor mouri. Lè Telor kòmanse ap depafini, legliz Emmanuel Miami voye lèt bay anbasad amerikèn Ayiti. Vous écoutez Di pou yo kite Telor Radio te vin pran Prodigy. swen Jackson. Konsil ayisyen an di pastè a, li di, ou wè 40 pastè ayisyen sa yo, yo gen plis pouvwa pase m ki anbasad ameriken. Li se Pentagòn wi ki cancel viza nèg sa a. Paske pastè ayisyen yo di yo pa vle nèg sa a janm met pye isit wi. Ou wè pwisans 40 pastè ayisyen genyen pou yo fè mal? Poukisa yo pa t al Washington pou bay tout ayisyen rezidans? Paske y ap mache nan tenèb. W ap koute Radio Prodigy. Kounye a, pou nèg yo montre ke yo towo ki ap mache nan tenèb, m fini. Vagabon Fort Lauderdale, ki siyifi se pastè, m ap ranplase pastè pa vagabon. Vagabon Fort Lauderdale, vagabon Miami, vagabon Orlando, vagabon Boston, vagabon New York, Brooklyn, New York, tout sanzave sa yo, yo pran avyon, y al Ayiti. W ap Tèl jou, koute tèl jou, yo pral Radio leve Telor, Prodigy. pou yo kale l, pou yo fè moun kretyen ki te konn bay kòb pou fè kretyen wè l. Yo di gen tèl ri Miami, n ap fè Telor travèse ri sa a 10 è diswa. Pastè wi. Y ale, yo fin fè seremoni yo, y ale y ap tann, minui pral branche, yo pa kanpe devan bawon ki bagay sa a, epi yo kanpe yo di Telor! Yo di Telor! Mezanmi, tranbleman de tè nan simityè a, nèg pran kout wòch tèt kase, yo pa konn kote wòch ap soti, ponyèt kase, pye kase. Jackson yo pran avyon, yo vin pran swen. W ap koute Radio Paske Prodigy. Tenèb pa gen pouvwa sou li. Konbyen nan nou la k santi n ap mache? Yes, le message est clair. Évangéliste Briand, à vous la parole. Gloire à Dieu. E ankò yon fwa, nou kontan pou nou pote pa sèlman pa eklèsisman, alò, men pou nou reyitere e pou nou adisyone. E sa ke m gen pou m adisyone, se de konsèy biblik sou fè sa, sou istwa sa, sou mechanste sa. Amen. E ke dèzòm mechan, dèzòm relijye e irelijye. Relijye, se nèg ki gen Bib anba bra l ak Chan Desperans. Men pandan se tan, yo irelijye nan ak yo, nan aksyon yo. Reyèlman, sa k rele la relijyon Kris la. E nèg yo p ap mache à l'instar de Jésus, à la statue parfaite de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. E istwa sa a, de kòman Telor te fè frape. Mwen genyen yon CD, alò nan libreri mwen, mwen genyen plis ke 1000 CD, sitou nan libreri m gen plis ke 1000 CD mesaj mwen, ou konnen CD prèske pa alamòd ankò. So m pa mete mesaj mwen sou CD ankò. Paske m live sou Facebook, Instagram, YouTube, m vin pa gen nesesite pou sa ankò. Men okontrè, jodi a m preche, m oblije anrejistre l sou odyo e m gen dè e dè pou m voye ba ou. Mèsi. Gen stasyon radyo k vle yo, m mete yo sou flash drive, m voye yo bay stasyon radyo yo. Men nan libreri m, mwen genyen yon CD dèfen frè Telor, Jean Joseph Jacques Telor, Jean Jacques Telor Joseph, kote misye di l ap preche, li t ap preche nan yon ti zòn ki rele Providencial. Li di pandan l ap preche, li sou chè a siman l ap fè yon adorasyon, youn nan pastè ki chita sou chè a leve, li bay 2 kout pye. 2 kout pye. M gen CD a. M pa konn kote m ap jwenn CD a, men m genyen CD sa a. E pou montre w ke gravite e dimansyon hèn ke mesye sa yo ki ap defann enterè pa yo e enterè dyab la genyen contre les vrais hommes de Dieu. Contre les hommes de Dieu, moun k ap fè levanjil, k ap chèche Bondye. Gon gwoup kretyen, nou menm k ap tande m New York, nou menm k ap tande m du côté de Canada, du côté de Canada, nou menm k ap tande m du côté de la France, du côté d'Haïti, Port-au-Prince, Port-de-Paix, Saint-Louis du Nord et j'en passe. Genyen yon gwoup de fòmalis, moun k ap sèvi Bondye sou lafòm, ki posede ak demon, ki pa vle les vrais chrétiens non sèlman preche levanjil, men temwanye la grandeur de Dieu. Amen. Yo pa vle sa. Nou sonje Pòl t ap preche yon levanjil nan Actes des Apôtres. Nèg y ap preche yon levanjil, e Pòl ak Jak, y ap preche yon levanjil, e yo arete yo, epi nan demen yo lage yo. M kwè nan Ak 4. Lè w rive pi devan nan Actes des Apôtres pi devan, nèg yo kontinye preche levanjil, lè Ewòd fè arete yo, Ewòd gon sèl pwoblèm. Li di, m pa gen pwoblèm ou preche delivrans, men m pa dakò pou preche ke Kris mouri, l resisite. Amen. M pa dakò sa. Sou sa yo fè, yo mete nèg yo sou 4 eskwad de 4 sòlda. Ki se yo mete 4 sòlda o nò, 4 sòlda o sid, 4 sòlda a lès, 4 sòlda a lwès, yo mete nèg yo nan mitan siy kabalistik. Non sèlman yo minote yo fizikman avèk fè, men yo mare adorasyon yo, mare nanm yo, yo mare lwanj yo. Avan ke mwen ba w ti temwanyaj sou sa nèg yo te fè Telor e ke m pran dans de bonnes sources, mwen vle di w aswè a, genyen yon gwoup vakabon, gwoup masonlòj, gwoup mèsenè, dyòb yo, yo genyen yon ajanda pour le diable pou mare adorasyon, pou mare lwanj yo. E se pou nou kanpe o non de Jezi pou nou taye yo an pyès. Paske dyab la pwisan pase nou, men sa k anndan nou an pi fò ke dyab la. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Jésus. Et à vous entendre parler, Évangéliste Briand, e mwen gen enpresyon ke le ministère, être évangéliste oubyen pastè, kòm nou konnen deja se yon apelasyon pou se yon pastè, se yon sektè oubyen se yon pòs ki vrèman frajil. Mwen pa vrèman ka konprann. E pa rapò a sa w eksplike yo, pou m ap bay la parole de Dieu, mwen dans le ministère, ou fè m pè wi. Ou vrèman fè m pè. Ou vrèman fè m pè, Evanjelis Briand. Si m konprann, atravè tout sa w eksplike la yo, ni nan kouvèti evenman ke m t al fè e lakay pastè Faustin an, avèk sa w ap di la yo, ou fè kè m bat fò. Sètadi ke si m ap konprann de pwofil sa w ap eksplike a, te gen moun ki te gen pwoblèm avèk mesaj ke evanjelis Telor t ap preche yo, si m konprann byen. Non. Nòmalman, Fè m konprann, fè m konprann, fè m konprann. Ceci est tellement vrai. Mwen genyen yon papa spirituel du côté d'Orlando, et c'est un homme de Dieu, homme vertical. Homme vertical. E se yon nèg li menm li pa di, li pa di ke yo di. E mwen kapab fè pèsonalite pou m site non l, paske se yon emisyon de byen. Amen. Se pa yon emisyon ke kote n ap choute sur les pasteurs. Non. Se pa yon emisyon kote nou mete les évangélistes, nou trone les évangélistes, epi kounye a la nou jete les pasteurs dans la boue. Non ditou. Men se yon emisyon ki la pou nou temwanye non sèlman la grandeur de Dieu, men an menm tan pou nou denonse e ekspoze les mercenaires et les criminels. Wow. Pastè sa a, m te preche pou li, se moun ke m konnen lontan, m ap tande mesaj li isit Ozetazini, depi lè m te konn al nan revèy misye sou bisiklèt. M te nan high school. Li te konn vin preche du côté de Naples, Florida, nan legliz kote matant mwen te mache. So se on nèg ke m apresye kèk tan. E m t al Orlando, m fin preche pou li dimanch maten. Epi li di m, bon, ann al nan restoran, n al manje. Mwen menm avèk li, nou nan machin li, nou pral manje. Epi mwen mansyone yon bagay, yon pawòl sou frè Telò. Paske frè Telò se te yon papa espirityèl. Frè Telò mwen renmen, mwen te renmen òm, cet homme de Dieu, e dèfen an. Epi l di m, bon, li di m, bon, kisa w te tande menm de Telò? Epi m eksplike l sa m te tande. Li di m, bon, se sa w te tande? Li di, bon, sa se youn nan, sa se yon pati de sa, de konplo ki te fè sou do sèvitè sa a. E, mesye dam, les spectateurs, mwen, e sa nou pral di w la, mwen konseye w. E si w gon bagay w ap fè, fè l, si w gon bagay w ap met atè, mete l atè, si w gon timoun nan men w, kèlkeswa sa w ap fè a, mwen mande pou w peye atansyon. Si sèvitè a pran, vle pran yon poz, alò nou pa ka di yon poz piblisitè, men m vle kapte e atire atansyon oditwa la. W ap koute E pou oditwa la kapab tande e konprann ke jeyan gason sa a, ke Bondye te fè la nasyon ayisyèn kado, asavwa levanjelis Telò, frè Telò, Lòlò pa nou an. Kote se pa ameriken blan ki detwi l, se pa CIA ki detwi l, se pa FBI ki detwi l, men se nou Ayisyen ki detwi l. E sesi, se pa bòkò ki detwi Telò. Se pa bizango ki detwi l, men se kretyen swadizan nèg ki pot bib ki detwi yon nèg k ap preche levanjil. Wow. Mande pou nou peye atansyon, paske li serye. Li serye. Gon gwoup mèsenè, sè m, ou menm kote w ap bay dim nan, kote w ap bay ofrann nan? Èske pastè w pa t nan lanmò Telò? Èske nèg w ap rele bishop la, li pa t konplis? E gwo revelasyon w ap fè la, evanjelis la? Sa w di, pastè? Sa w di, sèvitè? Se gwo revelasyon w ap fè la, wi. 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 M pran l trè serye. Sa fè m mete moman apa pou ou menm. Imajine w m an vwayaj, jodi a dimanch, ou pa ta ka sipoze jwenn mwen dimanch, m pati, m ap preche. Mèsi, nou apresye sa. Men Bondye aranje l kote ou menm se pa m ko ye, frè m ko ye, nou konekte, syèl konekte nou, n ap mache ansanm, nou pa gen pwoblèm. Amèn. Aktyèlman la sèvitè, se anndan otomobil mwen ye, mwa kon pastè. Ou te di m sa, mèsi anpil. Monte tout vit, Boston kòmanse fon ti frèt, monte tout vit. Retournons à nos moutons. Retournons à nos moutons. Nou kwè kounye a la, oditwa la, y ap peye atansyon a 100 pou 100 pou yo tande sa ke m ap di. E menm lè lòt kan an, yo mechan, nou pa vle ajoute yon virgil de sa yo pa t fè. Men n ap di w sa ke pastè Orlando a di mwen. E li pa, se pa yo di m ap di w sa l di m. Lè m fin di l sa m aprann de lanmò Telò, li di m bon sa se yon bagay nèg yo te fè l. Men m pral di w, li di m konsa, m pral di w kòman sa Telò di m. An palan de pastè Orlando a. M di oke pastè, kisa frè Telò te di w? Li di m konsa yon moun nan legliz li di l èske li aprann ke frè Telò frape? Li di m a bon, li di moun nan, a yon frè oubyen yon sè nan legliz li, li di reponn, li di bon li pa t konn sa. Men li di petèt des jours écoulés oubyen des semaines écoulées, li mande nouvèl frè Telò. E il paraît que bagay yo pral ta prale de mal en pis. Epi misye deside telefone Telò an Ayiti. Ki sifi frè Telò te fèk frape. Li pa t ko nan koma, men l frape, li malad, l atè. Lè l rele frè Telò, paske se gran pastè, l ak Telò moun menm kote, moun Gonayiv menm jan, frè Telò preche pou li tout tan. Dabò nan legliz li, frè Telò, yo te vle onore frè Telò, se limouzin yo te voye al pran frè Telò lè l ateri nan èpòt, nan ayewopò Orlando. So, ou konprann, so, ki siyifi Telò, la Telò se kontanporen, ou konprann? So, ki siyifi lè l rele Telò, l jwenn Telò. Amèn. Frè Telò reponn telefòn nan. Oditwa a tande, tande, tande. E nou di Bondye mèsi pou radyo Pwodiji. Mèsi. Mande w pou toujou konekte, refere moun e enfòmasyon radyo sa. Paske gen bon mesaj ladann, radyo Pwodiji, pwogram yo, yo trè espirityèl, e yo trè motivan, e konekte, rete konekte avèk nou. Epi m di pastè, lè w rele èske w te jwenn Telò? Li di m wi, m te jwenn Telò. Li di se pastè entèl, m vle pale ak Telò. Frè Telò di, a pastè, m konn non, m konnen w. Apa non monte, epi nèg yo salye. Li di frè Telò konsa wi, li di m. Li di m frè, li di m konsa, li di frè Telò, sa m tande a la papa? Frè Telò di bon, pastè, pastè Mode monchè, e M al preche nan yon legliz di kote de Providencial. Misye di pandan l sou chè a ak mikwo a, l ap adore ak pèp la, li santi l pa byen. Tande m byen wi. M pa di ke gen moun ki pre, ki ba l kout pwen. M pa di ke pastè a di m Telò te di l ke gon moun ki pase yon bagay nan figi l non. Pastè a di m frè Telò dèfen di l pandan mikwo a nan men l sou chè a. E kreyòl m ap pale, kreyòl pale kreyòl konprann. Li santi l pa byen. M p ap ajoute anyen. Amèn. Li santi l pa byen, li pran mikwo a, li remèt li bay oubyen pastè a oubyen dirijan. Li remèt pastè a mikwo a ba l yon moun. Kounye a Telò desann chè a, li pase pa dèyè, li pral nan twalèt la. Petèt siman pou al pase dlo nan figi li, paske l santi l pa byen. Se konsa pastè a te di m, frè Telò te di l sa. Frè Telò pa di l ke li santi yon migrèn, li te santi yon dan fè mal, ou te santi yon vant fè mal, non. Se pa sa l di m. Li di m sèvitè a, dèfen, ki dan laglwa kounye a frè Telò, di l ke li santi l pa byen. Epi l remèt mikwo a, pandan l ap mache, li prale nan twalèt la, li tonbe. Mikwo a yo ranje pou li. Li tonbe. Ebyen, men lanmò Telò. Men lanmò Lòlò. Gen anpil nan nou jèn dam, nou renmen mikwo. Depi w wè nan legliz, yo men non, yo nonmen non pastè w, pa manyen mikwo l. Wap koute Radio Depi w nan legliz, gen rimè ke pastè w konn monte Ayiti. Menm lè w pa ka verifye l, al priye. Paske anpil nan mesye sa yo, mikwo mesye sa yo pyeje pou yo rale moun, pou yo frape moun. Paske gen nèg ki monte mikwo legliz yo, ou pa renmen yo, yo wè son pyè dachopman ke w ye, ou manyen mikwo a se gade w gade w rayi legliz la, ou kite legliz la w ale. Paske yo pa bezwen w la. Paske lajan yo y ap defann, se pòch yo y ap defann. Ebyen, men desann Telò. E kounye a pastè a di bon, lè w tonbe a, sa k pase? Misye di m tonbe, m pèdi konesans. Siman, bon, genlè pèp la ou konnen. Siman gen moun y ap tann li pou li tounen vin pran mikwo a. Li pa janm tounen. Y al tcheke l, yo wè l atè a. Gen lanbilans, e mennen l lopital, ba li premye swen, m pa konn si se aprè 2 jou, 3 jou, e ou konprann, la nou spekile pou m pa di sa m pa sipoze di. Yo rantre Ayiti avèk levanjelis Telor. Yo rantre Ayiti avèk li. Ou konnen, frè m, sè m, wi, o non de Letènèl, je l'ai taillé en pièces. Men fò m di w sa, mwen menm se evanjelis mwen ye, fò m di w sa. Wap koute Radio Prodigy. Lò ke, frè Telor te di yon pawòl. Li di w wè bib sa, mikwo sa, kèlkeswa moun ki dakò pou kenbe mikwo sa, sa pèn de mò wi, pou pran mikwo a. Yo gon levanjil deyò a kounya la a, depi w gen mikwo a, sitou gon levanjil CBN, depi w ap preche levanjil fò w milyonè, fò w gen avyon. Men, menm kote m ap di w la, depi w ap preche levanjil, gade, sèkèy ou pa lwen w tande. Paske levanjil la konn tchwe moun. E premye moun levanjil la manje se mèt levanjil la. Wow. Si w kwè m manti, mande Jezi. Premye moun levanjil la krisifye sur le bois du calvaire à Golgotha, se te mèt levanjil la. Se gwo bagay w ap di la wi. Li di bon, li di l bon, e aprè? Li di bon, yo mennen m lopital, yo ban m kèk swen. Men misye di m vin sanse m pa posede m, tout manm mwen kraze, rantre yo rantre avè l Ayiti, Telor pa janm kanpe. Mwen genyen yon evanjelis, e se nèg pa mwen, m pap di anyen k negatif, se levanjelis, levanjelis Samuel Robus. Se ti frè m, se a e pa m ke l ye. Se anndan vant mwen, mòd moun yo. M di, m di, m di, m di Sam, lè w al Ayiti, fè foto sèvitè a pou mwen. Lè sa m kwè misye te, yo te ale ak Telor m kwè nan zòn Senmak pou yo te pran swen l. Oubyen Gonayiv oubyen Senmak kote l te, yo t al avèk li a. Pou yo te pran swen l. Lè sa misye, Lòlò vin ap bese, Telor vin ap bese, vin bese anpil. Li vin gen yon seri de plè. Se tankou se yon poud yo ba li, se yon ekspedisyon. Paske ki rezon sèvitè, nèg la pa fè aksidan machin. Kote pou li jwenn tout plè sa yo nan do l? Men la. Kounye a, li tèlman gen lontan l kouche, li vin gen sa ki rele an anglè bed sore. Men pwoblèm ki genyen nan moun ki t ap pran swen l yo ann Ayiti a, yo pa konnen pou yo chanje dra yo chak 2 zèdtan. So yo chanje dra yo chak 2 jou. So chak 2 jou, lè yo chanje dra yo, yo dekale tout do l. Telor pa ka kriye, se bouch li louvri. Lè yo voye foto yo bay evanjelis Samuel, lè sèvitè a gade foto yo, li di Brillant, foto yo tèlman atwòs, m delete yo, m pa ka voye yo ba w. W ap koute Radio Prodigy. Men kisa Ayisyen ak Bib kapab fè mwen menm avèk ou. Wow. K ap fè efò nan Bondye. Evanjelis Brillant, ban m yon segond pou m poze kesyon sa. Poze kesyon. Waw ou fèm tèlman fremi pask m te konnen nan sektè a genyen tout jan de bagay sa yo pastè a pastè pa antann yo fidèl avèk pastè oubyen dyak pa antann yo nou nan yon sektè ki divize se yon kesyon de gwo bishòp gwo pastè e chak nèg ki gen yon live nan men yo yo se yon gwo bishòp yo pa kolabore yo se yon sipè òm. E m gen enpresyon m kapab di afè Facebook sa a vin divize levanjil la pak an pak. Yon kesyon de view. E lè w ap eksplike fenomèn sa k te pase evanjelis Telor a, li vrèman tris. Men kesyon m ta renmen poze, yon sèvitè nan tranp evanjelis Telor ki son ki son sèvitè e sandout ki beni anpil moun avèk mesaj li, se kòmsi e si n ap pran nan langaj moun yo, se te kòmsi yon mesi, se yon anvwaye de Dye. Men poukisa e e e e si le syèl voye evanjelis Telor fè yon travay konsa nan milye evanjelik la, pou evanjelis la ta tonbe, pou Bondye ta, pou Bondye ta bay pèmisyon kite, kite l frape a ti kout maji, kout poud, kout kisa, pou l ta rive nan yon eta deplorab konsa pou l tonbe? Bon, e nan West Palm Beach, ki se nan tou pre nan nan zòn nan Palm Beach County, nan zòn kote w abite. E le défunt, l'évangéliste Jean e Jean Jacques e Telor Joseph t ap preche nan yon legliz nan zòn West Palm Beach. Pou m montre w, konplo a se pa yon konplo sèlman ki te fèt pou Providencial. Se pa yon konplo ki te fèt sèlman Miami e Ayiti e Boston e Orlando e New York e jan pas. Men konplo a te tout kote Telor te konn pase preche. Telor ap preche yon, ap preche yon revèy. M aprann e se kounye a pastè yo ap mete presyon sou predikatè pou fè w kòmanse preche revèy dimanch swa, e gen nèg ki konn tèlman tenas ki mande w pou kòmanse dimanch maten. Men lè mesye Telor sa yo e frè Daniel Jean Baptiste, lè mesye sa yo te genyen teren an nan men yo, Revèy se lendi swa sa te konn preche paske si frè Telor ap preche yon semèn Kanada, se dimanch swa l fini. Li pran avyon lendi maten bonè pou vin kòmanse lendi swa. So, nan madi swa a, lè Telor fin preche, je pense, je crois, si l te kòmanse dimanch swa, so madi se te twazyèm mesaj li. Si l te kòmanse lendi swa, madi, se te dezyèm mesaj li. Men m aprann ke lè li fin preche dezyèm mesaj li, pastè legliz la di misye, di konsa ke revèy la fini. Pou m montre w jan nèg yo pa vle laverite preche. Epi pèp la, pèp la, pèp la, pèp la kanpe, gon legliz ki pa twò lwen an. Legliz sa se pastè nan legliz, legliz la ki sou Seacrest. Ki sou Seacrest, se yon legliz, alò m pa renmen non legliz la, legliz la rele Sen Jan. Alò se pou United Methodist li ye. Ok, se pou United Methodist legliz la ye. Ok, se le pastè, son, bon, m pap nonmen non pastè a, li mouri kounya, m byen ak ti frè li, li mouri kounya, e tout moun nou konn legliz sa ki rele Saint John, sou nan zòn Orlando, ou konn ki moun ki te pastè li, kounya son fi k pastè l, men pastè sa m byen ak ti frè l, ti frè l, ti frè mwen e zanmi mwen. Ok, se misye ki te pastè, epi yo bay legliz sa pou revèy la kòmanse, pou revèy la kontinye. Alò se pou n montre nou animozite ki genyen nan swadizan lidè nou yo, swadizan nèg ki gen legliz, ki gen bib, e nèg ki gen chan desperans nan men yo. E m ap pase w ankò sèvitè, e nou pral reyitere, nou pral fè yon pase men ankò sou mechanste yo te fè sèvitè sa a, lè l t ap soti di kote Dayiti, e kòman l fè pèdi viza l, e jan pas, e nou kapab ba ou petèt yon 5 minit ankò, e pou nou pale avèk kominote a. Ok, ban m yon ti jan ale vit, m konnen nan 5 minit lan, ban m eseye konble sa m ta dwe fè yo. Alò, m pa prese, non, e si se 10 li ye, n ap ba l 10, si se 15, n ap ba l 15. Alò, m di w nou genyen yon ekstra enfòmasyon nou kapab. Enben, pa gen pwoblèm, sa m ta renmen, sa m ta renmen di w, sa m ta renmen di w, sa m ta renmen di w, mwen ta renmen poze w kesyon sa a. Asavwa, èske w pa pè, antanke evanjelis, lè m ap tande mesaj ou yo, e mwen wè gon ti, gon trè ladan l, se menm bagay prèske evanjelis Telor t ap denonse yo, e w ap pale la, gon pakèt pastè k ap tande w, gon pakèt, se tout mond lan k ap tande w. Men, ou preche tout kote. Ki dispozisyon, ki evantyèl dispozisyon w pran pou sa ki pase evanjelis Telor a, si se ta vrèman m mete an dout, paske m pa nan sekrè Bondye, ou menm tou se rapòte yo rapòte w, ou pa t temwen. Èske ou pa gon ti jan, yon ti krentif, yon ti pè pou jan sektè a tèlman vrèman an danje, gen anpil pikan kwenna ladan l, de nèg ki vini pou fè fòtin. Èske ou menm, kisa sa di pou ou? Ki dispozisyon w pran? Kòman w santi w nan sektè a, nan milye a? Kisa ki rive w? Ki pi gwo bagay antanke yon evanjelis k ap preche yon mesaj ki di konsa, k ap bay verite sa yo? Ki pi gwo difikilte? Ki anje? Kisa ki rive w sou wout la la a? Ok. Trè byen. E Jezi fè yon deklarasyon, li di yon pawòl. Li di, si quelqu'un veut me suivre, ke li chaje kwa li. Amen. Mentnan, mentnan. Jezi pa envite nou sèt fwa si, li pa envite nou o kalvè. Non. Sa, li di ke si quelqu'un veut me suivre, ke li pran kwa li. Sa se pa kwa Jezi te krisifye a. Sa se yon lòt kwa ke li ye. Sa se kote Jezi ankouraje e òdone, kòmande tout kretyen pou kopye sou sa li menm te fè ak kwa pa l la. Kwa pa l la, li pote l. Kwa pa l la, li kite yo krisifye l sou li. Se ki siyifi kwa a gen de aspè. Kwa kalvè a, se la mwen avè w nou jwenn redanmsyon. Men kwa pa nou an pou n pote a, se pa redanmsyon li ban nou. Se fyèl nou k pou pete sou li. Ki siyifi Bib ki nan men m nan, Bondye met Bib la nan men m ak yon kwa, ak yon epe, pou m preche l, pou m fini nan sa m ap fè a. E objektif mwen ak Bib ki nan men m nan, se pou m fè maksimòm domaj nan kan dyab la, an prechant la bonne nouvelle du royaume de Dieu. Sèvitè, an 2001, alò, pa bliye non, n ap tounen sou Telor. An 2001, m ap preche, m al preche Nouyòk pou la premyè fwa. Se te 40 jou l te ye, m preche premye, m preche premyè semèn nan. Aprè mwen menm, se te yon pastè, gran pastè k sot Ayiti. Aprè gran pastè a, se te yon lòt gran pastè milyonè Miami ki t ap vin preche semèn pa l la. Lè m fin preche semèn pa m nan, pastè legliz la di, bon, pouki w pa rete preche jèn nan pou nou? Monchè, m pa bay konsa, m pa fè bay konsa ankò, m fin granmoun. M preche yon semèn revèy lèswa, epi m preche 4 semèn jèn lèmaten. Fè m 5 semèn mwen preche nan 6 semèn. 40 jou revèy se 6 semèn li. Mwen menm pou kont mwen, mwen menm pou kont mwen, m preche 5. Yon semèn revèy aswè, lè maten m pran jèn nan ak 10 moun, jèn nan vin ap 200 e kèk moun, moun ap tande epi m vin ap ansenye les ennemis de la contre la fidélité. Madan pastè a ay di pastè a ke m ap kraze legliz la paske m di si tèt la malad kò a ap malad tou. Epi te gen yon pastè k soti Ayiti, le pasteur Wilson Hyppolite, m aprann kounye a la ki fè stroke, m pa wè li si e m swete ke e m ta konn kote l ye pou m vizite l, m kwè nan Kayikap nan zòn Nouyòk, misye te konn fè rantre sòti, l gen legliz li m kwè nan zòn Fontamara la e sa yo 23, bagay sa yo, misye, epi kounye a la lè m fin preche jèn nan, m di misye ou fèk sot Ayiti. Kote m desann nan, men moun, men chofè a vini, moun ki vin chèche m nan mennen m nan. M di, ann al manje ansanm avèk mwen, pita n a tounen vin nan revèy la. M ap pase achte V8, Malta, lèt, m a fè yon atomik, m ap annuiye l, m ap fè blag avèk li. M di, monchè, w al grese lestomak ou, ki jan ann ale non. Moun yo fè manje, bagay sa yo vrèman vre. Lè chofè a rive pre kay la, m di, pase avèk nou nan yon ti chòp kote pou n achte, ou pran yon pak Malta, de twa V8, lèt kanasyon, bagay sa yo la, sik. Konprann, pou nou fè yon bon atomik la, pou m ak pastè bwè. Epi lè m fin achte bagay yo, m bliye achte yon sachè glas an pansan ke nan kay la gen glas. E m mande sèvant lan ki nan kay la yon bòl fayans pou m melanje bagay yo, lèt kanasyon an, malta a, V8 la. Epi lè m fin fè sa, lè m gade nan frizè a pa gen glas. So m di sèvitè, pandan n ap chofe manje a, ban m foure l nan frizè a pou l ka fre, pou m pa, pou nou pa bwè ji a cho. Epi bòl fayans la eklate. Li koupe de dwèt mwen, le pouce, l'index, le majeur, la lunaire. La lunaire ki se dwat ki akote ti dwat la. Nan men goch mwen. Li koupe, li tèlman koupe l nan venn, M sot preche, m sot preche sou onksyon, m poko manje, m fatige, m tèlman pèdi san, m santi m vle dekonpoze, se mwen ak misye sèlman ki nan kay la, sèvant lan vin deplase, m di misye, m konnen w pa pale anglè wi, m di fè 911, li di m sa k 911 nan, m di fè 9 11, misye fè 9 11, epi se mwen k pale la menm, anbilans vin pran m, yo mennen m Franklin Hospital ki nan Long Island. Kote nou te ye a se yon kote ki rele South Conduit, tou pre Green Acres, moun New York k ap tande yo, tou pre Green Acres, nou te anwo. So Franklin, nou te prèske nan fwontyè Queens avèk Long Island. Yo tou mennen m nan lopital ki pi pre a, ki rele Franklin Hospital ki nan Long Island. M sonje sa kankou jodi a. Tande m byen, m ap tounen sou Telor, c'est l'évangéliste Brian Beaupoint qui te parle, qui est à l'appareil. Lè yo mennen m, se yon Endyen, nèg la koud mwen san anestezi. Lè m sot lopital, pastè legliz la tande m fraktire, li pa vin wè m. 2 jours aprè, m oblije, m al nan legliz la. M al nan revèy la. Pandan m kanpe devan legliz la, madanm li vin ap pase, li m di sèvant sa k pase, kòman nou ye? Non, pastè a vin ap pase, fò l pase devan m pou l rantre anndan. M di pastè Bondye beni w. Ou tande m fraktire, sèvitè a pa vin wè m. Misye di m konsa, kòman ou vle di se mwen k lakòz? Ou vle di se mwen k lotè? M di o sèvitè, kote, kòman w fè gentan rive la? Kòman w fè gentan rive nan konklizyon kote w panse ke mwen panse ke w antò? Kote w gentan jwenn guilt sa? Kote w gentan jwenn panse ke w antò sa? Misye antre. L al di madanm ni ke mwen di se li ki fè m fraktire. Kounye a la, m di sèvitè a konn sa k pase, nèg e frè k ap mennen m nan, m di ann ale, ann ale, mennen m ale. Pandan nou pral monte machin nan, madan pastè a ki se yon lougawou avè l, Makanda, swiv mwen, li vini di, e, monsieur l'évangéliste, s'il te plaît, un instant, une minute, s'il te plaît, s'il te plaît. M di wi. Li di bon, ou di mari m konsa, jan w pale a mari m, se kankou se mari m ki fè men w koupe. Li di men kite m di w byen. Ou wè kounye a se dwat ou k koupe, next time se pye w k ap kase. Wow. M kanpe m di kite m di w byen Makanda. Anvan pye m kase, fyèl pa nou ap gentan pete. O non de Jezi. So, lè lè a rive pou m tounen Florid, m gon kouzen m, yo tire. M di misye ke m gen lanmò, m fin preche 5 semèn pou li. Misye di m vin chèche l nan legliz la. Misye chita sou yon chèz nan mitan legliz la. Gade, i ban m, misye rale 3 20 dola nan pòch li, li lonje m 60 dola sou degre. Aprè ke m fin preche 5 semèn revèy pou li. Wow. E mesye dam lespektatè, ou menm ki branche sou radyo Prodigy, e se la radio de la nation haïtienne. Se pa yon radyo ki senpleman e nan chita nan dyaspora a, du côté de la Floride, men se radyo ayisyen, radyo Prodigy. E pou m konkli, pou m tèmine sou afè Telor a, e frè Telor, Joseph, alò se konsa m konnen l te rele, Joseph Jacques Telor, men m aprann se te Jean Jacques Telor Joseph. E se te sèl predi, pou m pa bay manti, pou m pa di se te sèl ayisyen, men se te sèl predikatè ayisyen ke nou te konnen ki te genyen sa ki rele yon viza relijye. Gwo bagay w ap di la wi. Yon viza relijye. E gwo bagay w ap di la wi. Se sèl predikatè ayisyen depi le monde est monde ki te genyen yon viza relijye. Viza sa li pa fini, li pa ekspire. Ki siyifi nan kèlkeswa peyi Telor te rive a madanm ni pitit li, i di vle rezide la, tout moun rezidan. W ap koute Radio Prodigy. Paske li gon viza relijye nan men l. Frè Telor. E nèg yo te gen hèn kont sa. Yo pa dakò. Ki se pou yo menm Telor anlè tout pastè, tout evèk, tout bishop. Se son gras espesyal Bondye te fè Jean Jacques Telor Joseph. Wow. Lè nèg yo mete kokayin nan malèt, yo mete yon batri machin. Selon lwa entènasyonal, batri machin pa monte avyon. Sa pa janm fèt. Radio Prodigy. Batri machin ou voye sa nan kago. Si peyi konekte ak peyi atravè tren, ou voye l nan tren. Si peyi konekte ak peyi, li kapab vwayaje an kamyon, tankou Ayiti ak Sendomeng, ou mete l nan kamyon. Men se an bato pou soti nan peyi lòt bò pou al pou voye yon batri machin nan peyi lòt bò dlo, se nan bato. Selon lwa entènasyonal, batri pa monte avyon. Paske se yon eksplozif ke l ye, li pa monte avyon. Yo pran yon vye batri machin ki kòmanse koule, kòmanse souse, ki koule. Yo mete l nan yon malèt, epi yo di tèl, yo konnen frè Telor pral preche Miami, yo di Lòlò bay Miami pou li. Epi lè l rive nan èpòt Miami, lè y ap pase malèt nan machin, yo detekte ke misye pote, gon anòmali. Misye pote bagay ke li pa sipoze pote. Nèg yo ouvè malèt la, yo wè batri machin nan. Men Bondye pa kite chyen mesye yo detekte dwòg la, kokayin nan, ki te nan malèt la. E m vle di w, m vle di w, yon moun ki nan Bondye ou kouvri. Ou kouvri. Ou kouvri. E nèg yo tou pran Lòlò, yo tounen l Ayiti. Yo tounen l Ayiti, yo cancel viza l. Viza relijye a. M ap di w sa pastè Orlando a di m. M ap di w sa yon sèvitè de Dye di m. Lè frè Telò ale kote konsil la, ale kote anbasadè a oubyen konsil la, alò Pòtoprens, gen legliz k ap rele l. L ale kote, ou konprann, pou gade kòman yo kapab reinstate, kòm anglè a di, oubyen reissue, oubyen pou yo blokaj ke yo mete sou viza a, pou yo anleve l. Nèg la pran paspò a nan men Telò, li di tounen vin pran viza a. Epi konsil la, moun ki anchaje pou sa, aprann ke lè yo gade, lè yo gade, se lè sa misye pral avwe, e peye atansyon oditwa, se lè sa konsil la, blan an, anbasadè, sa konsa sa l ye a, pral avwe Telò yon verite. Lè Telò vini, misye rele Telò, li di Telò vin nan ofis mwen tèl jou, tèl jou. Lè Lòlò rive, lè Lòlò chita, fèmen ofis, ofri Lòlò kafe. Lòlò di, bon, m bon, m pa bezwen kafe. Li di, mesye Telò, bon, se trè malere, men, li di, mesye Telò, gon bagay pou m di w. Li di, mesye Telò, se trè malere, m pa ka ba ou viza a. Li di, m vle ba ou l, men m gon anpechman. Frè Telò di, men sa k pase? Li di, se Pantagòn. Frè Telò di l, Pantagòn? Sa Pantagòn ap fè nan viza ke Bondye ban mwen pou m preche levanjil? Misye di, wi, Pantagòn. Pantagòn. Ou ka konprann yon nèg k ap preche yon levanjil, mechan an gentan ale byen lwen pou bloke w. Gen anpil nan nou k ap tande m la a. Se pa dyak legliz ou a non k ap bare w. Misye gentan al anba dlo.